An janvye 2018, lè m te lanse lide pou gouvènman an mete sou pye pwogram PAPEJ nan fowòm komite lokal jèn yo nan Kwadèboukè, mwen te fè sa paske m konnen trè byen ki kantite traka yon antreprenè ayisyen genyen pou l travèse lè l ap eseye mete sou pye yon antrepriz ki pou fè kòb, ki pou kreye travay nan ekonomi an. 10 oktòb nan menm lane a, mwen lanse nan Triyonf devan 150 reprezantan antrepriz, devan nou menm ki la, pwogram PAPEJ la, ki gen pou objektif fasilite jenn gason ak jenn fanm nan tout peyi a jwenn ankadreman pou yo monte pwòp biznis pa yo. Se yon kokennchenn inovasyon nan yon peyi kote ekonomi an sou lagrabay depi plizyè lane, kote se kèk grenn moun ki gen aksè a kredi. Yon kredi ki anpil fwa pi sanble ak ponya. Yon moun ap peye 36 pousan jiska 60 pousan chak ane sou yon kòb li prete nan sistèm nan. Kouman avèk yon to denterè konsa, ou ka soti tèt ou? M pa kwè gen mwayen. Se pou sa jodi a, nou pran gwo desizyon e m ap pwofite de moman sa a pou nou korije kèk bagay ki te di 7 novanm nan. Paske pwogram PAPEJ la, nou te fè de pwomès. Mwen kwè ke ekip PAPEJ la ki la, kowòdonatè, gouvènman, si n te pwomèt, se pou n respekte yo. Nou te pwomèt ke pwojè yo ap finanse ant 3 e 6 pousan, sa depann de ki pwojè ke yo ye. Mwen vle korije sa maten an pou m di ke fò to sa yo respekte paske se sa nou te pwomèt. Nou te pwomèt pou ke gon tan de gras ant 6 e 12 mwa. Se sa ke kowòdinasyon an ki la, kowòdonatè a, se sa ke yo te pwomèt nou menm jèn yo, lè yo t ale nan tout depatman yo, lè konkou sa a t ap fèt. Fòk pwomès sa yo respekte pou gen de moratwa de 6 a 12 mwa.